Bip! Bip! Ay, misye vin kote m bò isi a. Sa pi bon ke m ale. Ye patizan pa m, sa k ap fèt la zanmi m? Anfòm? Yeah man, vin jwenn mwen bò play la man. M ap tann ou la zanmi pa m. Dakò? Yeah. Bon, misye rele m wi menm. Mwen menm kote m ale la menm. Misye la, bèl ti bagay misye jwe la. Ti bagay misye. Yo, sa k ap fèt? Sa k ap fèt, la? Ah, men, zanmi w gen pwoblèm wi, baz. Eksplike m non, men mwen se nèt la m ka tande w. Yo, men, w konnen sa de moun t ap di w la, men. Sa w konnen, papa? Fanm nan pati, men. Pati, men. Chèf! Sa w deside fè nan ka sa? Mwen pa ka viv san manzè, men. Genlè m pa, yo, depi aprè m pa manje, m tris anpil, wi. Epi, èske w pa gade manzè? M pa jwenn li, men. Sa fokis sou lòt la men. Sa w vle di a sa fokis sou li. A w di konsa men. Fanm mwen m pa ka fokis sou lòt fanm ankò non men. Janm fè yon bagay konsa non men. M ap fè vrèman vrè non men. Tout granmoun lontan yo toujou di, sa pou ou la vwala sa ka pote l ale. Si manzè te pou l ye, l ap tounen bak. Men manzè pati m pa panse ke l ap tounen ankò men. Wè, pase yo toujou di sa. De ke se pa kwaze. Wa di anpil wi menn. Bagay serye wi ti papa. An fè tout bagay ti papa banm baw lajan pou m ba. Oh, vle kòb sa malgre kèm pa kontan menn, vle kòb sa vre menn. Banm di ti papa. Yo sa pou yo. Yo, bon nèg ou ye frè. Ah, se pwofè sosyal monchè, tout sa ba yo renmen, pwofè sosyal ti papa, konprann? Yo, m renmen anpil wi frè. M pa gen goud nan. Mwen anfòm e ou menm? Ah, mwen vrèman byen. Ok, apre sa, kòman tout moun ye ankò? Non, tout moun bò kote mwen anfòm. Ok. Ou pa t rele mwen. Ou konnen m t ap fè anpil travay paske m pa t ka rele w bagay sa yo. M pa konn si sa deranje w. Non, sa pa deranje m non. Non, ou konn sa te piche m kanmenm. Ah, ok. Apre sa, tout moun anfòm? Tout bagay anfòm, cheri. Ou sot fon ti mache? Wi, mwen fon ti mache. Konnen ke, oh, lache kò a pou ka mache. Ou vrèman bèl. Oh, mèsi. Ou menm tou. Ou vrèman bèl, wi. Ok. Bon, m di w. Konsèy. Ok. Apre tout sa m te fin di, cheri, kisa w panse? Ah. Se nan ba yo pwofè sosyal la ba yo, konprann? Malgre m sonje mennaj mwen men, mennaj mwen pa la men. Mwen kontinye bwè de ti byè men. M pa fè trèt. Konprann sa w di a wi men. Men, toujou ret nan panse w. Depi manzè renmen w ap wè l kanmenm, konprann? Sa k fè rive, ka fè rive, konprann? Ou pa lè sa ba yo lòt bò a men. Fò toujou pran travay sa. Pa dekouraje non men, poze m. Bon, bon, eseye, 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 frè manzè a. Frè manzè a men. Wap di w, yow, m poko poko si, sa w konnen misye fè m. A misye te zanmi anpil. Epi, m gen yon moun, m te di w ti fanm m t ap tcheke, m te kwaze a men, ki pa devan m te rele ti fanm sa. Bon devan m te rele men. Ou konnen, misye pase bò fanm nan sou mwen nan m pa konnen. Mwen misye. Wè, kote m kwaze a misye, m pa gen pou m pa tire misye. Men mwen, m sèmante sou manman m m ap tire misye. Men pa aji konsa menm. Pa tire moun pou yon fi menn. Paske gen tout ki gen plis fi ke gason. Yo pa tire yon nèg pou yon fi menn. Ou pa santi la menn. Ou konprann? Pran misye, pale a misye menn. Nou ka ranje sa menn. Oswa pran m pou m al kot misye menn. An jwe sa nòmal menm. Ou konn pou m al kot misye, sa m pral fè? Sa m pral fè kot misye a? Ou pale menm. Mwen se sou sa menm. Petèt kanmenm, sa ka rezoud. Ou sa fè kèm tèt la. Non, m kwè m pa vin fè kou a tout. Kòman m tou. Bon, Bondye te gentan. Bondye te gentan voye m, voye m pou ou, li voye w pou mwen. Ok, men èske tankou la, sa pa gon peche, tankou m al lakay ou, ou konn lakay mwen? Vrèman, pou mwen menm, ou ka al lakay mwen alèz. M pa konn pou. Manman w pap fache? Manman w pap fache? Non, manman m pa konn mwen, m ap soti. Li kwè se moun k ap vini. Mwen m pa kwè. Ah, ok, ok. Pase wè m lakay la? Non, m pa ka pase wè w lakay ou. Ou poko menm montre m lakay ou, m pral pase wè w lakay ou. Li kwè defwa ou vle fòk m lakay ou, pa vre? Bon, m pa konn kilè w ta vle fè sa. Kenenpòt lè ou mèt rele m nan telefòn mwen epi m ap fè sa. Ou pa renmen afè m ankò. Ou pa bliye. Misye menm, bon fanm ou te genyen. Sa pa gen sa. Sa pa gen pou tiye misye. Ok, si misye di bèt se pou w fè sa, ou fè kòman? Misye paske mwen fanm nan renmen m anpil. M pap fè sa. Fè misye santi sa l fè a kanmenm. Ye men, sa m ap fè la menm? Sa n ap fè? An tou wè kote patnè sa voye. Pou nou ranje sa menm. Paske lanmò pa ladann patnè sa pa m. Lanmò pa ladann menm. Kòm sa m di w la menm. Pou sa ka bon, pou sa ka bon. Pou lanmò pa ladann. Yo, ann fè ti wè nan wout la non menm, kote n ap mache a menm. N ap rive kot misye devan menm. Kiyès sa menm? Yo, m gon apèl talè. Alo. M nan koupe yo menm. Devan, devan nou menm, ann ale menm. Ale. Kote misye fè la? A misye fann sou mwen. Gade zen mesye, a misye fè m la mesye. Se ki pou di sa? Ah! Sa misye fè m la m pa renmen sa non menn. Sa misye fè m la menn. M ta rele misye wi men. Non m pap rele misye. Sa misye fè m la menn. Fò m jwenn avè misye pita wi. Fò m jwenn ansanm avè l. M kot Silva. Se la konn ou panse n ta pral men konsa ti rasta vre, y ap fout ou. Ban m ale non. Ban m di w byen. Pou premyèman, ou pa premye mennaj mwen. Dezyèmman, m pa kwè se ou menm ke ou menm m t ap vin tann pou vin mennaj mwen. Ok? Non. Yon moun tankou w, ou pa t ap janm rete konsa tou. Ah, ebyen ok. M byen kontan. M konprann de sa. Men yon sèl choz m ap di w. Ou sot repete m yon pawòl la, sa vle di ke ou di konsa timoun lakay paran w ye. Men èske w ap ka pèmèt mwen ak tout sa m gen deja? Ok cheri. Si ke manman w yo m ap ka fè sa. Ok. E se tankou manman w pa pral ba w pwoblèm? Tout bagay sa yo. Sa yo nou pa bezwen mete. Pa bezwen mete. Pa koute m ta fè la non. Se m poze m la toujou. Eh, kote m ta fè la menm? Se m poze m la, m pa mache pou granmesi. M pa pran ti deplase la wi. Poze m la. Poze m bò lakay mwen la. Fon pa non. Lè a deja pa bon deja. M poze m la. Waw! Depi avanyè m pa rele ti zanmi m nan. Sa k pase? Ban m wè si m jwenn li sou telefòn. M pa jwenn li non, ban m rive pi devan m wè si m jwenn li. w di m konsa, w ap vin pran m. Si m pa gentan pase la cheri. Men m pa wè sa yon pwoblèm. Poukisa w oblije ap trete m? Sa yon pwoblèm? Poukisa ou oblije ap trete m konsa? Cheri, li pa yon pwoblèm pou ou, li yon pwoblèm pou mwen. Si m la gentan pase la. Sa m pa wè sa anyen, yon senp bijou so. Men poukisa w oblije ap trete m konsa bebe? M pa trete w anyen cheri, m pa alèz. M pa alèz, dakò cheri? M pa. Konsa, mwen renmen w kòman w ap konsa? M pa pran sa pou anyen non, men sa pa ka pase. Pa fin di m ka egzijans. Ou ka eseye konprann mwen cheri. Cheri se yon santiman m k ap degaje pou ou, men poukisa? Ou konprann de sa. Men yon sèl choz m ap di w. Ou sot repete m yon pawòl la, sa vle di ke ou di konsa timoun lakay paran w ye. Men èske w ap ka pèmèt mwen ak tout sa m gen bezwen?